Men 7 siy ki montre ke yon moun soufri de trouble bipolaire de type 1. Dabò, ou kapab wè ke moun sa a, li genyen yon imè ki ekstrèmeman elve, nan yon pwen ke li ekstrèmeman difisil pou kalme moun sa a. E moun nan gen dwa genyen yon gran jwa k ap debòde, moun nan menm ka rive eforik. Oubyen ou kapab wè ke moun sa a li totalman irite, men ou pa kab jistifye, ou pa kab rasyonalize rezon ki fè ke moun nan irite lon nivo parèy. Dezyèm eleman an, e dezyèm siy ki kapab ede w idantifye yon moun ki soufri de twoub bipolar de tip 1, se ke moun sa a li genyen yon bezwen de somèy ki limite. Moun sa a pa kab dòmi. E si moun sa a rive dòmi, li kapab dòmi pou 2 zè, 3 zè de tan, epi sa sifi pou li. Tandi ke moun sa kapab rete fè 1 jou, 2 jou, 3 jou, li sou pye li, l ap pran plezi, li pral nan klèb, li pral nan sinema, l ap pran plezi l, epi moun nan, li pa janm rive gen ankenn, manifeste ankenn bezwen pou dòmi, e lè l dòmi, li dòmi sèlman 2 zè ou 3 zè de tan. E moun sa, twazyèm siy, se ke moun sa kapab pale anpil. E non sèlman moun nan pale anpil, men ou kapab wè ke moun nan pale avèk yon vitès ki anòmal. Moun nan pale rapid e moun nan gen difikilte pou l ritme jan l ap pale. Donk moun nan gen yon flo dide k ap pase lan tèt li e moun nan li pale de manyè ensesant, san rete. Katriyèm siy lan, se ke moun sa a, ou kapab wè ke li eksprime yon sòt despri de grandè, moun nan, li kapab montre ke l kapab fè tout bagay, li konprann tout bagay, li ka fè tout bagay, li konpòte l kòm sa yo rele yon pic de la Mirandole. Le pic de la Mirandole, li kapab fè tout bagay, li enpwisan, li tou pwisan, padon. Donk, sa yo se otan de siy ki kapab montre ke yon moun li manyak, li soufri de bipolar 1. Lòt siy ankò, moun nan kapab eksprime yon sòt denpilsivite demezire. Moun nan li trè enpilsif, li aji san l pa reflechi, e se yonn nan rezon ki fè ke moun ki soufri de bipolar 1 yo, yo toujou le pli souvan ekspoze a de danje enòm, yo oubyen nan aksidan machin, oubyen yo livre yo lan aktivite seksyèl a risk, sètadi moun nan li ale al nan sèks avèk nenpòt ki moun, oubyen l al nan sèks san li pa pwoteje l, paske moun nan li manyak, moun nan li, si w vle, gon nivo denpilsivite ki egzajere. Lòt siy ankò, se ke moun sa a, li gen dwa gen difikilte pou l konsantre. Li pa ka mentni yon konvèsasyon, li pa ka vreman rete nan yon kad, nan yon atmosfè ki mande pou l konsantre, paske li gen difikilte pou l fè sa. Epi, setyèm e dènye siy ki kapab ede w konprann ke yon moun li soufri de twoub bipolar 1, se ke moun sa a li kapab ajite anpil, li gen yon kantite enèji ki ekstwòdinè, ki pèmèt ke moun sa a gen difikilte, li ajite, li ajite nan yon pwen ekstrèm, e se yonn nan rezon ki fè ke m te di w talè a, moun sa a, li gen tandans, moun ki viktim de twoub bipolar la, li gen difikilte pou l dòmi, paske li genyen tèlman denèji. Sa fè ke lè w pran enèji sa a, ou pran enpilsivite a, ou pran tout eleman sa yo, sa konn fè ke moun sa a, li vin yon moun a risk, e sur le plan sexuel, e si w vle, sur le plan jidisyè, paske moun sa a, le pli souvan, li konn al fè de bagay, li tèlman santi ke li tou pwisan, li konn al fè de ak, al poze de ak ki pèmèt ke malerezman li vin gen pwoblèm avèk lajistis. Se yonn nan rezon ki fè ke moun ki viktim de twoub bipolar 1 yo, le pli souvan, yo oblije ospitalize yo. Sa konn mande ospitalizasyon, kontrèman a twoub bipolar 2, yo bezwen ospitalizasyon, e sa, le fèt ke yo soufri de twoub bipolar 1, ansanm de sentòm ki vini avèk twoub bipolar 1 an, lè yo pa adrese rapidman ase, moun nan pa gen yon anviwònman, li pa gen yon sipò familyal ki antoure l, ki fè, ki pèmèt ke li jwenn swen ki nesesè a sitiyasyon l lan, anpil fwa moun sa a konn tonbe nan prizon paske ak ke l poze yo, se de ak ki pral voye, ki pral fè ke moun sa a gen pwoblèm avèk lajistis. Donk, youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan, si w moun ou santi ke ou. viktim de yon twoub parèy, se chèche èd de yon pwofesyonèl sante mantal le pli vit ke posib, ou di mwen si w gen yon pwòch ou, ou santi ki viktim de twoub bipolar 1, se chèche èd le pli vit ke posib, pi bonè se granm maten. Pa bliye non mezanmi, sante mantal ou, se tout ou menm.